Bank Santral o Brezil sot anonse nan fen mwa pase a, Konsèy Monetè Nasyonal apwouve oubyen otorize lansman yon nouvo biyè dajan 200 reais k ap genyen kòm pèsonaj yon animal ki se loukriniè. Dapre enstitisyon an, nouvo biyè sa a dwe antre an sikilasyon nan fen mwa sa a. Bonjou, bonswa tout moun, byenveni ankò yn fwa nan yon nouvèl videyo sou chanèl la. Bank Santral otorize 113,4 milyon reais pou enprime 450 milyon biyè 200 reais e 170 milyon biyè 100 reais, swa 90 milya reais pou ane 2020 an. E se premye fwa depi 18 an, lajan reyal la pral genyen yon nouvo biyè ak yon lòt valè. M ap raple w dènye biyè ki te soti a se te yon biyè 20 reais ki te lanse 27 jwen 2002 e yo te relanse l 23 jiyè 2012. Anons lansman nouvo biyè a te pwovoke anpil meme sou medya sosyal yo. Bon, kesyon k ap poze, poukisa egzakteman se nan moman sa a Bank Santral deside fè anons sa a ou ankò lanse yon nouvo biyè dajan nan mitan yon kriz sanitè? Direktris Bank Santral la ki se Carolina Giazis Barros di konsa, enstitisyon an prete atansyon sou demand popilasyon an pou plis mwayen sikile e li di si demand yo egziste yo bezwen satisfè li. Anplis, yo pa menm konnen pou konbyen tan demand lajan ekstra sa ou ankò siplemantè sa a ap dire. Direktris Bank Santral la Carolina Barros deklare ou ankò afime ke nouvo biyè sa yo deja nan faz tès final enpresyon an e ke pou yon bon pratik entènasyonal rekòmande pou yo pa revele imaj ou ankò eleman nouvo pyès monè a jiskaske li pare pou antre an sikilasyon. Pou gen yon ide de kòman lajan ogmante, an mas 2020 te genyen apeprè 216 milya reais an sikilasyon e nan moman m ap pale a la li pase avèk 277 milya reais, swa yon ogmantasyon de 30 pousan. Youn nan rezon ogmantasyon demand pou biyè se sa Bank Santral o Brezil rele entezouramento an pòtigè, lakay pa nou an Ayiti nou rele l sere kòb anba matla oudimwens akimile rezèv. Daprè direktris administrasyon Bank Santral la Carolina de Assis Barros di nan moman ensèten yo, moun yo gen tandans fè retrè labank pou ogmante rezèv yo, paske lajan se siyal sekirite e enstabilite. E sa pa yon fenomèn pou Brezil, men demand sa pwodwi yon ogmantasyon siyifikatif sou mezon enpresyon an. Yon dezyèm motiv pou ogmantasyon nouvo biyè a sè ke gouvènman an te genyen yon depans siplemantè swa 437 milyon reais pou te enprime 100 milya reais an lajan papye. Ebyen Bank Santral deside elimine nouvo biyè 100 reais la pou yon biyè 200 reais pou ka fasilite lojistik ou ankò distribisyon lajan k ap fèt nan yon peyi osi gran tankou Brezil. Yon lòt kesyon ki te poze pandan Bank Santral t ap fè anons la, èske sa pa anpeche yon mouvman atravè lemond pou aplike yon kantite tranzaksyon pa mwayen dijital, byenke nan anpil peyi, sikilasyon biyè yo ap diminye, e deja gen anpil etablisman ki pa menm aksepte lajan kach ankò. Bank Santral frape sur le clavier pou di o Brezil, pèman ak lajan kach, se sa ki fèt pi souvan. Nan yon rechèch ou ankò yon sondaj ki te fèt an 2018 la, 60 pousan nan moun ki te reponn yo fè konnen lajan kach ou an espès pou fè pèman se fòm yo te plis itilize. Itilizasyon lajan an espès egalman konsidere kòm yon gwo inegalite o Brezil, e se sa ki koz li pi difisil pou ogmante itilizasyon pèman pa mwayen dijital menm jan sa fèt nan lòt peyi yo. Pa egzanp, biyè 500 ewo a se youn nan biyè ki gen pi gwo valè nan mond lan, yo pa enprime li ankò. An 2016, lè Konsèy Monetè Bank Santral Ewopeyèn te deside ke peyi Ewop yo dwe sispann enprime biyè sa a. De dènye peyi ki fè l yo se Lalmay e Ostrali ane pase. Yon lòt kritik nan desizyon Bank Santral la te èske yon biyè dajan avèk yon valè ki pi elve pa fasilite krim tankou blanchiman lajan. Bank Santral reponn pou fè kwè ke Brezil gen yon fondasyon ekstrèmeman elve kont blanchiman lajan e sa pa depann de valè biyè a. Pou Fabio Terra, ekonomis e pwofesè Inivèsite Federal ABC, fè yon kritik ironik, di bon, li pral nesesè mwens malèt pou pote menm kantite lajan an. E li kontinye pou l di, moun k ap komèt jan de krim sa yo ap fè l ak kèlkeswa biyè a. Pou Fabio Terra, san konte tout moun te pran nan menm sipriz la, paske pa t gen okenn enfòmasyon ke Bank Santral t ap etidye yon nouvo biyè. Fabio Terra di konsa, yon pati nan eksplikasyon an se nan memwa ekonomi brezilyèn nan dan lèzane 80 e 90. E se sa li rele efè psikolojik. Yon biyè 200 reais nan yon peyi ki te viv yon gran peryòd enflasyon ki te trè elve, soti nan lèzane 1980 jiska 1994, avèk plan reyal la ki se biyè Brezil ap itilize jiska prezan an. Nan epòk sa a, Brezil te bezwen kreye biyè ki genyen pi gwo valè tankou 500,000 cruzeiro a, ki te genyen Mario de Andrade ki te prezante biyè sa a. Ipè-enflasyon nan epòk la te redwi valè acha avèk kòb cruzeiro a, e se apati de la yo te bezwen nouvo biyè. Fabio Terra di kounye a, avèk yon biyè ki gen yon valè pi elve kapab ramne nou a la memwa yon krent ke lajan reyal la ap pèdi valè li. Men la vérité est loin de là. Paske pwoblèm ki gen jodi a nan yon lòt diferan. Avèk yon ekonomi an retrasyon, kote enflasyon an swa enferyè a 2 pousan ane sa a, selon yon bilten Bank Santral nan dènye semèn jiyè a te pataje, ekonomis yo prevwa sou mache finansye a pou pwodui enteryè brit yon baz avèk 5,77 pousan ane sa a. Si w renmen videyo a oubyen videyo sa a itil ou pou retire tout presyon ou ankò tout strès ki te sou ou paske ou pat konnen si te gen yon nouvo biyè dajan, voye l bay tout lòt zanmi w ou konnen k ap genyen menm nesesite sa a e envite yo abòne e pataje videyo nou yo pou l ka rive tout kote nan Brezil ki gen Ayisyen pou yo ka gade videyo sa a. Se te zanmi w Wilnick Michel, n ap rankontre touswit pou yon lòt videyo.